sa. Ay. Ou, Jezi. Fatige. Oh, oh, ou gentan vini. Ah wi, m vini. M vrèman fatige la. Sa genyen menm, ou fè travay? Ay, sè m. Mache anpil, mache, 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 mache anpil. M fatige. Ou pa jwenn anyen? M pa jwenn, m pa jwenn. M pase plizyè kote, yo mande m CV. Gen kote k pran CV, gen kote k pa menm pran CV. Se pa fasil sè m t al chèche. Ou konprann? Ah, m panse se fasil wi. Non. M chache, m mache, m mache anpil, m pase plizyè kote. Gon kote m antre, m mande travay, m pa konnen, m pa konnen. E kòmsi fason blan an pale avè m nan, e kòmsi m santi li genlè di m swa vle pou m retounen. Ou konnen m pa tande lang nan byen. Ou konprann? Lè la m pa ka konnen, li fè m yon jès, li montre m yon bagay, m pa konnen. Telefòn nan te nan men m. Se petèt li di w ale nan resepsyon an. Kounya la man w vire w ale. Se lè w pa pale lang sa se yon pwoblèm li ye. Men m mache m monte desann gen kote m pase tou menm CV a yo pa pran nan men m. Bon. Men se konsa, m depoze CV kanmenm. Wi m depoze wi, m depoze nenpòt konbyen. M depoze, m te gen, m depoze 5. 5 CV. M pa konnen. Men tout fwa yo pa rele w, ou mèt trankil, ok. Mwen kwè sou kont Bondye. M pa janm tande Bolivar. Ou pale avèk Bolivar? Non, m pa tande non. M pa tande se konsa. Bolivar pa janm ban m yon kòl menm menm menm. Li pa rele w, m panse l rele w. Non. Konnen lè moun sa yo an misyon, se lè yo pran yon ti tan lib. Ou tande. M vrèman sonje l la. Si w pa t la, m pa konn sa m t ap fè. Mwen te konnen, mwen te fè, mwen te fè m la. Ou t ap chagren vre, sè. Ay. Non, e konsa l konn pati lè l pati pito l ap pran. Wi, konsa. Mezanmi, men l gen kè. 1 an. Mwen menm ki pati m kite madanm mwen la, e pa de sonje m pa sonje. Lè w tande m dòmi la, se yon zòrye m pran m mete anba vant mwen pou m dòmi wi. Oh, se yon moun ki rich. Ou gentan sonje l jiskaske w ap met zòrye. Oh, men m te abitye avè l, sè m. M pa t konn pati lwen kite l konsa. Ou konprann? Bagay yo pa fasil non. E konsa bagay yo difisil nan peyi blan. Anpil. M te di w sa. Depi dat m rive la, m ap chache travay, chache travay, m pa janm ka jwenn travay. Si m te konnen konsa, m pa t ap vini non. Yon lavi miyò pou n chache. Bagay yo pa fasil menm. Mwen menm m ap panse la si m pa ta jwenn travay, si m ta jwenn kòb, si e ta konsa bagay yo ta vin, genlè fò m ta retounen nan peyi m pase lè m te nan peyi m te santi m pi byen pase m te lakay mwen. Se vre, e pa mwen ki avè l non bèlsè. E pa mwen yo fè, ou konprann? Men kòmsi ou konnen lè w pati ou kite madanm nan long distans konsa, ou konprann, e sitou ou pa gen kòb pou ta voye ba li. Ou konprann, e bèlsè m yo sa k fè m ap esplike w sa. Men plizyè fwa l rele m, li vrèman gen pwoblèm. Kòm ou di w ap fè m kado yon ti kòb, sa a vin ban m yon ti soulajman. M kapab di w mèsi ankò. Mèsi. M ap ba w li. Ok, mèsi. Bon, yon bagay m pou fè la, lè m sot travay demen si Dye ve, m ap vin ba w chèk pa w la. Ok, ok. Chanje double kòb la. Men antouka, teniz ou byen bèl wi. Mèsi, mèsi. Byen bèl. Anben ok, m pral chanje m. Bon, ou gentan al chanje w. Ah, ou konnen, depi maten nan lari m fatige. Tout kò m ap fè mal, sitou mache, mache m mache anpil. M pral chanje m, aprè sa m a retounen. Bon, dakò ti chita. Anben ok. Dakò sè. Ale non, m ap tann ou. Dakò sista. Dakò. Lè fini tou ou gon abitid nan ou chita nan chanm ou pou kò w. M ap tann ou wi. Anben sè m, ou konnen. Bon, pafwa lè m gen telefòn nan nan men m, m chita epi telefòn nan m ap distrè m, ou konprann, m ap gad ti fim, bon bagay. Paske gen de seri de bon ti fim ayisyen lè w pran gade yo vre. Ou konprann? M ap tann ou. Frè la pa pou konsa. Ay ay. M pa konprann, m pa ka konprann sa sè m ap di la. M pa ka konprann bagay sa. Li di m li ka, m ka rann li sèvis. Li ka rann li. gen dwa ap voye m kèk kote pou li. M ap tann. M pa janm tande madanm nan. Ban m rele l pou m ka fè yon ti pale avè l. Epa l te kite yon mesaj pou mwen. Sa l di nan mesaj sa la? Kòm ou rele, mwen t ap pede rele m. Mwen m pa janm tande. Rele w ap rele m, mwen rele m, m pa janm. Bon, pitit e pa menm. Konsa menm. Li pale avè m. Sa la gen pou m fè la menm. Gade fet madan Tibenn avèk mwen mesye. Gade fet madan Tibenn. An! Jodi a fè l 15 jou depi l pa tande m, li wè m ap rele l annik kite yon mesaj pou mwen. Oo, m wè w t ap rele m, telefòn mwen te dichaj. Sa k ap pase l konsa la menm? Kòman l fè ap aji konsa? Èske se paske m pa janm voye kòb ba li a? Ban m rele l. Alo? Wi, alo? Alo? Wi cheri, kòman w ye la? M pa pi mal non, e ou menm kòman w ye? Kòman demwazèl la ye, li pa pi mal? Bon cheri, ban m di w yon bagay. Ou wè m rele w plizyè fwa. Ou pa konn kisa m genyen. Ou annik senpman kite yon mesaj vòys pou mwen, w ap di m konsa ke e pa ou t ap rele m pa t. E konsa w vle aji ansanm avèk mwen cheri? Sa k ap pase w konsa? Di m byen non. Men non cheri, fò w konnen byen mwen menm pa janm, telefòn mwen pa janm pa gen entènèt sou li. Chak mwen rele w mwen pa janm ka jwenn ou, se pa fòt mwen. M tèlman ap panse ansanm avèk ou mwen m di gen dwa gen kèk pwoblèm ou gen paske m wè w pa janm konekte lè w se konekte w annik yon ti mesaj pou mwen sèlman. M pa ka konprann ou non, m pa ka konprann ou. M pa ka konprann ou, fè m konprann ou non paske moun mwen te pati kite a e pa li m wè la jounen jodi a. E pa li, mwen konprann. Men cheri sa w ap di la cheri, ou konnen m te pati m te kite peyi a. Dayè ou konnen, ou gen dwa pa konn kisa m ap andire. Lavi nan peyi blan pa fasil cheri. Dayè m potko pale lang nan, dayè ou konnen fòk m pran yon ti tan. Wi cheri m konnen m pa kite kòb nan men w, m konnen ke w ap soufri men fòk ou pran ti pasyans pou mwen tou, bagay yo pa fasil. Wi mwen menm m ap soufri tou. Non, se pa lè w soufri pou grangou sèlman non ke w soufri non. M ap soufri, m ap soufri pa rapò de absans ou, pa rapò de absans pitit mwen, e m ap soufri dèske m poko ka jwenn kòb pou m voye pou ou. An, m pa bezwen soufri ankò? Sa k pase? Di m byen. Kòmsi ou genlè gen yon pawòl ou bezwen di m, kòmsi m pa, ou pa konn ki chemen pou w pase. Men non cheri, se pa fòt mwen. Dayè bagay yo mande pasyans. Alo? Alo? Epa l rakwoche sou mwen.